Gade yon ti peyi mesye, li fè cho wi. M pa ka fè yon pisin. Depi avè m antre la, m ap rele ti pitit la, m pa ka jwenn li. Ban m al ba lonbri la mwen. Wi baby, kòman w ye la cheri? Ooh baby, m si tèlman anvi wè w la cheri. Wi, kijan w ye menm? Kijan manmi ye, papi, anfòm? Wi, ok, dakò cheri. Enben baby, kòm ou di m ke w an Ayiti epi m te deja anvi wè w deja cheri. Sa m ta fè la? Enben ok, m konn sa m ap fè. M ap deplase lakay la kounya, men sèlman se ou k pral di m ki kote m ap jwenn ou wi cheri. Wi baby, m lakay la la cheri, pull up sou mwen cheri. Ebyen ok dakò, m ap tann ou kounya la cheri. Yes. Dakò baby. Bebe ou su ke w pa gen moun ansanm avè w m ka vin wè w? Enben ok, depi w di m cheri. M pral koupe tèt ti mawozo a la tèlman m pral ba l byen. Sa! Ti Leti a pral vin jwenn mwen la cheri, m pral byen pase cheri! Wouch! Ya wè m Ayiti la, m pa menm ka jwenn yon ti pisin menm. Pral byen pase la baby. Wouh baby cheri! Oh, oh baby! Wouh baby! M t ap wè w baby. Kòman w ye menm cheri? Kòman manmi ye, papi? Wi baby, m depi avè m isi la cheri, m si tèlman ap rele w m pa janm ka jwenn ou, m panse avè w anpil cheri, kòman w ye menm? M pa vle mal non serye baby, pou m toujou disponib epi w pa jwenn mwen. Wi baby, wi, wi, kòman w ye menm? Kòman aktivite w ye? Ah baby, m anfòm, m anfòm. Cheri, m santi tèlman anvi wè w baby, ann antre cheri. Ah non baby, m pap ka antre non, konnen manmi pa konnen m soti. Se cheri ou pat vin wè m vre baby? Bebe m te tèlman anvi wè w m fè sakrifis lan m sove, manmi pa menm konnen menm non, m pap ka rete. Ou pap ka rete. Baby, mèsi paske w konprann mwen. Ok, ok, pa gen pwoblèm non. Dakò cheri. Men sa w regle menm, sa w fè lòt bò a? Ah, ou konnen, ou konnen. Bagay konsa yo. Fredi k ap kraze nou. Tèt chaje. Baby, mwen wè nan rezo sa, ou konn sa la? Ah, ou pa menm konn mesye a menm. Yo, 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 eh! Sa gen menm sa? Sa w t bezwen mache sou mwen mèt la? Oh. Sa gen zanmi, ou 50 goud ou bezwen menm? Ebyen sa w gen pou w di avè m? Sa pase? Ou pa rekonèt mwen epi w ap di w gen pawòl pou mwen? Sa mesye a ap di konsa ou menm? Ayiti yon ti peyi piti li ye. Ou gen dwa pa konèt mwen, men m konèt ou. Ebyen pale non. Machann djabon di konsa, se yon bèl rekòt kòb 4 mamit chabon. Sa misye ap di la menm? Kòb 4 mamit chabon. Sa w di la lekòl di konsa e dyaspora w ye. Pa janm fè m tenten konsa. Eh, eh zanmi, ou wè m ta rache 2 dan nan djòl ou pou m fè w kite tripotay. Hein, ou konprann? Tripotay. Ou la okay, ou kache, w ap fè pòz e dyaspora w ye, ou pa anyen, lè w te ye pa t rive ansanm avè nou, w ap ba moun manti se dyaspora w ye. Dam nan ap fè nou deyè, e pa pa pote kòb la pou li. Ebyen, ou frekan anpil wi menn, ou wè mwen konèt mwen menm menn, m ta rache 2 dan nan djòl ou wi. Ebyen ok frè m, n ap tann kòb la nan men w wi. Eh, gad on pawòl mesye.